l. E tèks la di, pa gen pèsòn ki te ka donte l. An dotre tèm, pa gen pèsòn ki te ka metrize l. Mwen vle fè ou konnen, tout sa lèzòm pa ka donte, Jezi ka donte. Tout sa lèzòm pa ka metrize, Jezi kapab metrize l. Mwen pa konnen ki espri ki vle donte w. Mwen pa konnen ki espri k ap toumante w. Aswè a, mwen vle fè ou konnen, gen yon moun ki ka donte espri sa. Moun sa li pa lòt moun ke Jezi. Lòske w envite Jezi nan konba ke w ladan an, Jezi ap ba w pouvwa pou w donte kèlkeswa espri ki ta vle donte w. Paske lè Jezi ba w pouvwa, li non sèlman ba w pouvwa sur les tentations de cette vie, li ba w pouvwa sur les forces démoniaques de ce monde.